Leyogàn, ansyen moun yo konnen egzakteman de kilès m ap pale depi yo wè imaj la, san yo pa bezwen kite m di se Robenson Auguste. Ben, kanmenm mwen di l, mesye Auguste, kòman nèg ye? Bon, bonswa Lucas, se yon gwo plezi pou mwen pou m avèk elatriye, pou nou pale de sa ki konsène pakou mwen, mizik mwen, elatriye. Mesye Auguste, w ap jwe mizik depi lè w piti, depi nan kolèj, e aprè ou pral patisipe nan konkou Ticket Max, e aprè Ticket Max ou pral soti premye albòm ou. E se la a m panse ou pral fè pi gwo enpak avèk piblik lan, e premye albòm ou m kwè ki te rele Mesaj. Tout à fait. Byen sûr, Mesaj ta pral ouvè pòt pou ou plizyè kote, kote ke w ta pral jwe o Kanada, m kwè Bèljik te ladan yo, tout sa. On bèl toune, e aprè tou ou ta pral sòti dezyèm albòm ou. Men aprè dezyèm albòm ou, nou pa t twò wè w vreman. E men mesye Robenson Auguste ki retounen sou mache a, ki te jèn avan, ki t ap pwodui, e ki vin retounen nan laj avanse kote ke mache a vin diferan, paske moun ki t ap pwodui avan yo, se pa yo menm ki la jodi a, e moun ki t ap konsome avan yo, se pa yo menm ki la. Mentnan, nou vin gen yon gou diferan pa rapò a divèsite pwodiksyon ki genyen sou mache a. Mentnan, kòman w ka evalye tèt ou, Robenson ki t ap pwodui avan an, avèk Robenson Auguste k ap pwodui jodi a? Bon, n ap salye ankò yon fwa tout oditè, oditris e telespektatè, telespektatris elatriye. Bon, fò m di w, mwen menm antanke atis, se chans mwen genyen ke m kapab travèse le tan pandan ke m ap adapte m ak nouvo kouran, avèk sa ki gen de nouvote nan, m ta di nan, m pa vle di biznis la, nan domèn nan, ou wè l, paske si m pa t konsa, si m pa t kapab adapte m a diferan tandans k ap devlope, tan k ap pase, sètènman jodi a ou pa t ap enterese pou te gen yon entèvyou ansanm avè m, ou pa t ap tande m ankò. Ou wè? Egzakteman. Se paske m gon chans ke m kapab gon perenite, paske m adapte m a kouran k ap vini yo, ou wè l. E se, m kwè se yon gwo chans mwen genyen. Mizik mwen, natirèlman, menm sa m fè depi lè m te kòmanse, si w al retande yo, w ap wè ke mizik mwen pa vreman vyeyi. E gon sekrè nan sa, se ke ou jis pa fè de bagay de fasilite. Ou wè l? Ou fè de mizik paske ou santi ou gon enspirasyon, ou santi ke ou gon tematik ki enteresan, epi answit ou chèche, m ta di, de aranjman, de òkestrasyon, ou chèche moun tou ki kapab pote sa w vle fè a, kòm mizisyen ki pou ankadre w, wè l. Donk se sa k fè mizik la, mizik mwen menm mwen pwodui an, li vin pa yon mizik ki tè a tè, li vin pa yon mizik k ap fèt jodi a epi ou pa ka tande l demen. Non, se chans sa m gen. Epi m vèsatil tou, m gen chans sa, se pa tout atis ki gen posiblite sa. Sa fè m panse ak yon Mikaben, pa egzanp, ou konprann? De moun ki kapab, m ta di w, si se mizik rasin nan, si se mizik rasin nan li anvi fè, li kapab fè l. Si se konpa l anvi fè, li kapab fè l. Si se, dèfwa, menm fè slam, tout bagay sa yo. Sa vle di se yon chans ke m kapab gen tout posiblite sa, ki fè ke menm si se vre ke sa fè lontan m ap pwodui, men jodi a ankò, si m ap, e m kontinye ap pwodui, paske la kounye a m ap travay sou yon albòm, sa m ap pwodui jounen jodi a, w ap wè ke se pa yon bagay ki demode, ou wè l, donk c'est une chance. Byen sûr, men kounye a sa mande m poze w yon kesyon la tou. Mizik ou pa fasil dayè, lè w tande yon mizik Robenson Auguste, w ap retande l, w ap retande l jiskaske w konprann sa k ap pase anndan l lan. Men èske sa tou pa kreye posibilite pou fè mwens moun kapab tande w oubyen pou mizik ou fè plis enpak? Se yon bèl kesyon. Ekoute, bon, se domaj, se domaj paske sa k ta pi enteresan se ke tout moun ta kapab apresye yon sèten nivo de kalite. Ou wè l? Se sa k t ap pi enteresan. Bon, se domaj ke petèt ke akoz de fòmasyon, m pa konnen, li kapab akademik, li kapab fòmasyon estetik, mizikal, anpil moun pa pèmèt ke yo apresye nenpòt ki nivo de mizik ki tonbe nan zòrèy yo. Donk gen bagay ki pi fasil ke yo kapab apresye pi vit. E kòman m ta di, e kòman m ta di sa la, e adopte pi vit, ou konprann? Ya, m dakò. Men se pa yon repwòch n ap fè popilasyon, se jis ke m panse ke sa jan w di l lan, li vin jwe an defavè de moun ki ap pwodui nan, ki gen, kòman m ta di, k ap pwodui nan yon sèten estanda. Men se pa fòt nou tou, lè nou fè l konsa, se paske se sa nou santi, nou santi ke nou gon respè pou, nou gon respè pou ar ki ar pa nou an, e nou gon respè pou sa, pou piblik ke nou vle desèvi an. Natirèlman, mwen m fè yon efò tou pou kanmenm, m pa kwè ke mizik mwen plis nan syèl pase sa, pou moun pa ka tande l, men il sifi ke yon moun pran yon ti tan pou tande l, epi m panse ke gen posibilite pou apresye l. Bien, e aprè kolaborasyon avèk des artistes tankou Renette Désir, Eric Charles, Jean-Jean Roosevelt, BIC, e jodi a, w ap wè Robenson Auguste ki ap kolabore avèk des jeunes ki ap vini. Pandan ke, e moun sa yo m sot site la, se de moun ke e piblik eklere mizik ayisyèn nan fè konfyans. E moun ki gen bon zòrèy yo fè konfyans. E jodi a, ou chwazi ap kolabore avèk des jeunes. Kote imilite sa a soti? E poukisa? Kisa k dèyè sa yo egzakteman? Non men s on chans. S on chans ke jèn yo kab aksepte m tou. Ou konprann? S on chans. Paske konn gen konfli jenerasyonèl. Sa vle di, ou gen dwa twouve ke jèn nan rete bò pa l, li pa santi ke li ka jwenn anyen nan adilt lan, moun ki te anvan nan. Se ke mwen menm avèk jèn yo, s on pwoblèm ki pa poze antre nou. Paske nou kominike fasil, paske tou jan m di w la, mwen menm mwen ase kapab adapte m a diferan kouran, diferan stil, diferan jan e diferan moman. Donk, se ki fè ke moun ki te ap evolye avè m avan ap retwouve yo ansanm avè m, men jèn nan tou retwouve l. Paske mizik mwen an pa demode, mizik mwen an pa vyeyi, menm si m ap vyeyi. Exactement. Contre les géants de la terre décident de faire la guerre, sans se soucier de la vie des pauvres innocents. Marre de la guerre. E lè w t ap ekri mizik sa a, kisa k te dèyè tèt ou? Sa k te dèyè plim nan? E si se jodi an ou t ap ekri Marre de la guerre, èske ou t ap reoryante plim ou? Ekoute, se on sijè ki pa t annik vini konsa. Se pa t fwi de yon imajinasyon li te ye. Toujou gen imajinasyon nan yon èv ke w ap pwodui. Men li pati de yon reyèl tou. E efektivman, pou Marre de la guerre, m te pati de yon reyèl. Lè sa, se te peryòd gè kowalisyon Etazini, eksetera, t ap fèt kont Irak. Ou konprann? Donk, e pou mwen, se te yon bagay ki te, kankou sa rive souvan, les grands de ce monde, les puissants de ce monde, ou konprann? Yo fomante des raisons, epi pou yo kapab di w se pou tèl rezon yo pral fè lagè ak yon ti pèp. Poutan, dèyè sa yo di an, gen tout yon ansanm de enterè pou tèt yo, pou afè pa yo, e ki pa enterè pèp yo di yo pral fè lagè pou li a. Kòmkwa se ta nan enterè irakyen ak irakyèn ke gè a ta pral fèt. Ou konprann? Kankou sa rive o Libi, kankou sa rive anpil lòt kote. Donk, se ki fè ke mwen menm, pou mwen, les grands de ce monde, yo gon jan pou ba w yon diskou, ou konprann, ki kache reyalite ke y ap defann nan. E se sa, mwen menm, pou mwen, m pa kwè ke lagè pa nesesè. Men, yon gè ki jis, ou konprann, pou defann yon kòz ki jis. Men lè se enterè w ap defann, ou pran pòz se enterè popilasyon, pèp, kote w pral entèvni an, w ap defann, m panse ke se yon bagay ki enjis. E les puissants de ce monde, yo fè sa rapid, e se pozisyonman sa ke m te genyen atravè de Marre de la guerre, se ki kapab toujou valab pou jodi a. E si n t ap plonje nan An nou bay lanmen? An nou bay lanmen, sa li menm se yon reyalite lokal. Sa se yon reyalite lokal. Paske an jeneral, mwen, m enspire m de sa k ap pase nan anviwònman m, sa k ap pase nan mond lan, pou m ekri mizik mwen yo. Ou wè l? Se poutèt sa m trè sosyal. E se kounye a m plis, m kòmanse ap manyen de tèm tankou lanmou, eksetera. E si byen ke m te gen yon mizik sou albòm mwen ki te trete de lanmou, m te rele l Parenthèse d'amour, paske se te sèl mizik ki te pale de lanmou fi ak gason. Apa sa, se tèm sosyal. Donk, se te yon reyalite, se reyalite peyi an ki te enspire m pou m te ekri An nou bay lanmen. Se sa n ap viv toutan. Sa vle di, youn ap dechire lòt, youn ap rale dra sou yo pou defann enterè pa yo, alòske li ta tèlman pi bon pou tout moun ke nou tout te jwenn enterè kolektif la. E chak moun t ap jwenn ti enterè pa yo. Ou pa t ap jwenn li, kankou m ta di w la, kankou yon avar, ou konprann, pou plen pòch ou sèlman, e se sa k pa bon an. Men ou t ap jwenn ti enterè ki pèmèt ke chak moun santi y ap viv, chak moun santi yo an konfyans, chak moun santi ke peyi a se peyi yo li ye. Ou konprann? Se reyalite sa. Donk, nou fè otreman. Donk, atravè An nou bay lanmen, si sa ta kapab rive fèt, se sa k t ap pèmèt ke petèt nou viv an frè ak sè, an Ayisyen ak Ayisyen, pou lòt la pa santi ke l delese, pou lòt la pa santi l oblije pran yon zam pou l defann enterè pa l. Paske sa ladan l tou. Tèlman moun nan gen de lè li pa jwenn enterè pa li, li santi l fristre, li santi ke li delese, li santi li pa gen plas li, li chache plas li yon lòt jan. Ou konprann? Li chache plas. Ò, alòske te gen mwayen pou nou te kapab kreye yon plas pou chak moun. Bien sûr. Men, lè m ap tande, lè m vin ap tande yon mizik ke ou te fè, èske se pa Ochan Zafèm, je crois? Ochan Zafèm. Bien sûr, se sa k te fè m al dèyè tande tout mizik ou. Thank you. Paske m te vin santi si Robenson Auguste fè Ochan Zafèm, se paske gon lyen antre moun sa yo. Ochan Zafèm. Konpa dirèk devan yo. Respè pou tout atis, mizisyen, one love. M pa la, m pa la pou m jalouz pèsonn, oh. Jou wè solèy yon moun briye, pa gen lapli ki ka tenyen flanm solèy sa. Jis kite li klere w. M pa la, m pa la pou m anvye sò pèsonn, oh. Kou wè zetwal yon moun briye, kou lajounen ou ka wè l klere nan syèl la, admire l k ap briye. Ochan Zafèm. Kite solèy la klere. Se chak zwazo ki ban m yon zèl pou m vole. Pa gen jenerasyon spontane. Kite solèy la klere. Se chak zwazo ki ban m yon zèl pou m vole. Ann pwofite solèy la ki te klere jenès la. Kite solèy la klere. Se chak zwazo ki ban m yon zèl pou m vole. Chak fwa solèy leve fò n fete. Toutrèl vole, ban m zèl. Zòtolan vole, ban m zèl. Pijon vole, ban m zèl. Se sa k fè m vole, wi. Vole, wi. Se pa paske tout moun pa ka chante mizik ou ki fè mizik ou pa bon. Men se lè zòrèy ki konn mizik yo jwenn chans tande mizik ou, e lè sa a nou pral, n ap wè mizik lan l ap rive kote l dwe rive a. Dayè, menm granmoun ki t ap li nan silabè yo, y ap konnen enpòtans Robenson Auguste, y ap konnen enpòtans moun ki ap ekri, ki pa ekri pou ekri. E deja, mwen m di w mèsi. Men w pale pou mwen wi, mèsi anpil. Non, non, mèsi. Paske sa flate m, paske, bon, se vre, pa gen sekrè, pa gen sekrè nan sa. Sa vle di, ar la pa pou mwen sèlman. Ou rele Dener Ceïde sèlman, li pa pou yon moun, menm si ou rele Mikaben. Ou wè a de fwa m site Mikaben. Mizik Ochan Zafèm nan, li vle di, lè ou wè yon moun, kèlkeswa moun nan, nan kèlkeswa domèn nan, li fè yon diferans, ou wè sa m di w lan, li fè yon bagay ki eksepsyonèl, se ankouraje pou w ankouraje l, se renmen pou w renmen sa l fè a, pou w kapab ou menm tou swete fè l, e petèt fè plis ke li. E se sa mesaj Ochan Zafèm nan ye. Byen, e sèlman mwen, m swete ke, e Leyogàn, m swete ke nou pral jwenn chans kòmsi pou nou viv Robenson plis, pou ke nou eseye rantre nan tèks li yo, paske m panse n ap jwenn, n ap jwenn, n ap jwenn ase, nou menm ki se melomàn, pou nou di, bon, vwala, n ap satisfè tèt nou, n ap satisfè zòrèy nou, pandan ke nou ap aprann tou. Mèsi anpil, Roby. Mèsi anpil, Lucas, e m ap tou di moun yo gen anpil k ap vini, paske la nou an plen estidyo e n ap travay pwochen albòm. Mèsi anpil, se te yon plezi pou n te gen w sou platfòm Elatriye an. Mèsi anpil. Mèsi. Zafèm, mèsi solèy. Se solèy la k leve m. Se chak zwazo ki ban m yon zèl pou m vole. Tropicana, Septan, Yòléan, Manno, Chalmay. Kite solèy la klere m. Yo ban m zèl. Se chak zwazo ki ban m yon zèl pou m vole. Tipiskòp yo, Frère Dejean, Emile Michel, Pito Vaoba. Kite solèy la klere m. Yo ban m zèl. Se chak zwazo ki ban m yon zèl pou m vole. Mizik, mizik, Magnum, Carole Demesmin, Tabous Kacha. Kite solèy la klere m. Yo ban m zèl. Se chak zwazo ki ban m yon zèl pou m vole. Zenglen, New Look, Klass, Disip, Harmonik, Rodrigue Toto, Koupe Koure. Tout sa m pa site yo, respè pou nou. Ochan Zafèm, nou byen fè l.